Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, bienvenue nan konprann pawòl la. Jodi a nou pote yon kout meditasyon pou nou ke nap jwenn nan liv Ezayi chapit 41 vèsè 10 ki di, Nou pa bezwen pè, mwen la avèk nou, se mwen menm ki Bondye, mwen pap kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou, m ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pap janm pèdi batay. Bondye di nou pa pè. Bondye mande nou pou nou gen lafwa, men pa pè. Genyen lafwa nan Bondye kòm Sovè nou nan tout bagay se fòs k ap ede nou simonte tout pè nan lavi nou ak tout bagay ki vrè oubyen tout bagay ke nou ka imajine ki ka mete pè nan nou. Mwen la avèk nou, ki vle di, kèlkeswa sitiyasyon an, toutotan nou gen lafwa nan Bondye, pa gen anyen pou nou pè, kar Bondye avèk nou e Bondye kapab pwoteje nou nan tout bagay. M ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Sa se yon pwomès, atravè tout pwoblèm oubyen touman, Bondye la avèk nou e li asire nou ke n ap vin moun li vle nou ye a avèk sajès, eksperyans e konfyans nou nan li, ke li kapab fè nou meyè e pi bon sèvitè l pou wayòm li. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn videyo. Se te zanmi nou Sandra. Au revoir et sois béni.